Nou menm nan RAMSA, nou, objektif nou jodi a, nou deside fè fwa sa ki se premye me a. E pa bliye ke se la fête de l'agriculture du travail. Wè. Nou tou pwofite moman paske nou estime ke peyi a li an efèvesans. Wè. E dan le tan, nou te konn jwenn aktivite sa yo Channmas, vin pa t gen Channmas ankò, li te al fèt du côté de Damien. Mentnan, nou vin santi ke timoun yo, ou di mwens paran yo, e nan peryòd sa a, pandan ke yo gen ti tan mò, sa k al travay, yo pa al travay jodi a, nou menm etank antite responsab, nou bay tèt nou objektif jodi a reyalize fwa sa pou pèmèt ke moun yo kapab jwenn yon espas pou yo vin defoule yo. Se rezon pou lakèl ki fè ke nou fè fwa sa jodi an la e n ap klotire li demen ki se 2 me a. Etanke Madan Sara, li gen anpil enpòtans pou nou. Agrikilti an se nanm peyi a. Nou nan yon peyi esansyèlman agrikòl. Agrikilti, li vle di anpil bagay. Lè n di RAMSA, nou la pou nou mete lakilti lan an valè. E mentenan nou gen avèk nou la yon dal atizan ki fè pati menm de RAMSA. E si w gade, w ap wè nan batiman an, kote ke nou gon dal tablo ki ekspoze, enben, ce sont nos artisans, wè, yo fè pati osi de RAMSA. Se yo menm ki la, ki ekspoze pwodui yo, e nou pèmèt ke, e pou n fè pwomosyon pou la culture haïtienne. E jodi a, se kote nou la pou nou valorize kilti la, vann ce que n genyen, pèmèt ke moun yo, e nouriti yo, petèt yo konn manje lakay yo, e yon fwa pa mwa, yo jwenn li la, e nou gen tchaka, nou gen diri a lalo, nou gen mayi boukannen, e ot kote ke moun nan kapab vin la pou l twouve ti anbyans lan pou l manje e sèneman, dignman ansanm avèk nou, san pa gen gran difikilte, e paske pa gen echofori, pa gen goumen, pa gen tire, e sa k fè nou menm nou ofri yo moman sa a pou yo kapab vin divèti ansanm avèk nou nan biwo santral RAMSA. Wi, bon, nou p ap fin di n satisfè paske jounen an poko fini, e nou kòmanse la a 9 è, n ap fini a 4 è. Okontrè, n ap tann plis de moun qu'il faut e pou n kapab valorize e fè valwa la culture e pwomote e tout sa ke n genyen pou n mete an valè pou moun yo konprann ke Ayiti se pa sa n ap gade a, men Ayiti se sa nou reve a, se sa n espere e se sa nou menm nou vle vann ki pwòp a nou menm anndan peyi a.